Salut tout fanatik Greg di Family yo, kòman nou ye? Nou salye nou chak, sitou fanatik yo e moun ki fèk pral dekouvri videyo nou yo. Nou salye w. Se yon plezi pou nou, pou nou toujou fè sa a chak moman ke nou lage yon ti videyo pou nou. Yeah. Jodi an nou vini vin pale w kèk gran pwen k ap fè aktyalite sitou nan tout mond lan kounye a. E se si m panse ke ou deja wè tit videyo an, se efektivman de kowonaviris lan, nou pral pale w enpe kòman ou kapab pran prekosyon avèk viris sa. Deja nou konnen se yon maladi ki plis frape Lachin e se si la egzakteman li te menm kòmanse. Pa lontan ki gen yon mwa kèlke jou de sla, ya, byen ke gen yon kantite de, kòm m pa konn chif la egzat, men li plis ke 2100 moun, or 2066 moun m te konnen nan semèn ki sot pase, men kounye a m pa fòseman konn egzakteman chif la, ki gentan mouri ladan l, e gen plis moun ki geri ke moun ki enfekte kounye a la. Se sa ke yo di nou. Antretan, se konsa. De tout fason, kòm se kreyòl nou pale, nou se Ayisyen, sitou an Ayiti, e mwen menm m ap viv Chili, sa pa t konnen, gen dwa konnen, kisa l ye? Premye prekosyon pou pran, sitou Ayiti deja poko gen ka ditou ki rive an Ayiti. Chili efektivman, m ap li jounal, ta sanble ke gentan gen yon ka, yon ka, e pa yon ka moun ki genyen l non, sa vle di yo gentan jwenn ka ke maladi an li isit la, li Chili. Efektivman, sa nou menm nou dwe fè, sitou moun ki Chili yo, e daprè sa ke m aprann, ta sanble maladi sa a se yon maladi ki pa tèlman rete kote ki plis fè cho. Deja, Chili se yon peyi, nan moman an la, moman k pral antre a, sitou mwa k pral antre a, avril, me, jen, sa vle di rive nan espas septanm, e kote li pral bay yon pakèt fredi, kote ke nou ka ratrape maladi an, menm nan swa sa n ap manje, sa n ap touche, swa touche kò nou, sitou lè w ap met men nan bouch ou, paske ou konnen pafwa zong ou, ou ka foure dwèt nan bouch ou, w ap, gen anpil moun ki toujou gen abitid sa a. Sa ki enpòtan, toujou fè aske tout sa ke w ap manje, lave l avan, e avan menm ou manje, ou sipoze lave men w. Se prèske yon pwosede tankou lè egzakteman kolera te vini. Paske imedyatman kolera te vini an, se jis yon mikwòb, li pa t tèlman, jan yo esplike, jan m ap aprann kowonaviris lan, m pa kwè, kowonaviris la kòmsi yon ti jan pi frajil pase. Pi frajil pou l rantre sou ou. Byen ke kolera li menm, kolera li, kòmsi Ayiti li plis frape, li kraze Ayiti, bagay sa yo, n ap sonje sa. Men, viris sa a, ki kowonaviris lan, li fè patou mond lan. Sa vle di, deja, Sendomeng gentan gen ka a, kote ke yo, tout moun aprann ke li gentan rive Sendomeng, byen ke yo gentan pran pakèt mezi prekosyon. Donk, Ayiti li menm, nou pa tèlman gen moun k ap panse pou nou, byen ke gen ti pale k fèt sou sa. Y ap di men konbyen bagay ke yo gentan prepare pou li. Donk, De tout fason, n ap priye Bondye pou sa pa ta rive Ayiti. Paske peyi nou trè vilnerab, byen ke peyi nou fè cho tou, e pa rapò avèk jan tanperati lan ye an, si se pou cho, bon, m te ka di l ap difisil pou l rantre Ayiti. Sa ka rive l ka rantre wi pa rapò avèk kontrebann ki gen nan peyi an. Bon, ou pa janm konnen. Antretan, tankou pou moun ki nan peyi ki fè frèt anpil yo, pran anpil prekosyon a sa ke n ap manje, toujou netwaye kay ou pou kòmsi met ti dlo klowòks nan sa ke n ap, tankou mòp n ap pase atè yo, e tout fwi n ap manje, pou fè aske nou lave yo pou yo pwòp, pou lè n nan lari pou n evite fouye men nan bouch nou. Oubyen lè ke ou fin bay lamen avèk yon moun, evite manje bagay avan menm, sipoze ke fò ta lave men w avan. Menm ke w ta antre nan restoran, w ap manje, fò w fè sa. Ya, e pou timoun yo tou, timoun yo toujou pran yon pakèt prekosyon avèk yo. Paske yo toujou atè, yo toujou ap pran de bagay mete nan bouch yo, ok. Ou pa ta vle sa non, men timoun nan ou oblije pafwa kite l atè jis pou l fè travay li, ou konprann? Pou jan kowonaviris lan, kòmsi m ta di li frajil, m ap montre nou yon ti videyo kote ke moun ki genyen l deja yo, sa vle di gen moun ki pran, ki fè aske yo gen maladi a, yo fè aske y ap pwopaje l nenpòt ki jan, nenpòt ki fason, y ap fè de bagay ki pa sa avè l. Sa vle di lè moun nan gen maladi sa yo, yo ta sipoze pran prekosyon jis pou yo wè kòman yo te ka jwenn yon solisyon pou yo geri de maladi an, e gen anpil tou k ap fè, ki fè aske yo, ou wè sa m ap di w la wi, yo tèlman fè malveyan avè l, yo just ap fè yon fason pou yo pwopaje l plis. Nan ti videyo nou pral wè aprè, n ap swiv egzakteman kijan moun nan peyi aletranje yo, kòman yo pran yon pakèt prekosyon a sa, pou moun ki gentan genyen l deja yo, pou fè aske pou moun sa pa tèlman pwopaje l. W ap wè ke yo, ou p ap fin wè tout videyo a non, paske m pa gen tout videyo a. Yo pran moun sa, y al mete l nan prizon. Pa nan prizon non, sa vle di yo pran l, yo menote l kòmsi yo mete l yon kote egzakteman pou yo kapab jwenn yon mezi pou yo kapab fè ke li swiv doktè pou doktè analize si tout medikaman pou yo ba li, pou yo ta ba li l. Paske li nan yon machin, bon, n ap wè kanmenm. Ya, pou Ayiti, nou espere tout moun mete tout sa k posib nan ou menm, just pran sa a kè pou maladi sa pa ta rive. Byen ke nan lòt peyi yo, peyi sa yo pi avanse, yo ka jwenn de, kòman m te ka di sa, de vaksen ki kapab plizoumwen soulaje moun yo, kòm m poko konnen egzakteman si yo jwenn yon medikaman pou li. Sa vle di pou moun ki genyen yo pou yo ta vin geri. Men gen medikaman kanmenm, jis pou amelyore e pou geri tou, men egzakteman yon vaksen pou kowonaviris la, m pa kwè ko genyen l ditou. M pa kwè ko genyen. Sa vle di ka genyen wi, men m poko konnen. Ya. De tout fason, m espere ke nou pran anpil prekosyon avèk sa, paske nou chak sipoze veye sou lòt. Nou pa ta renmen pou maladi sa ta eseye frape Ayiti, menm de, twa moun, menm youn, pou ta pran maladi sa epi pou moun sa swa pèdi lavi l, paske ou konnen peyi nou vilnerab, paske pa gen sèvis lopital vrèman. Antretan, Bondye konn tout bagay, l ap voye je sou nou. M espere tout bagay ale mye, sitou pou Ayiti. E pou Ayisyen k ap viv nan dyaspora tou, m espere tout bagay ale mye pou nou. E pa tout bagay ki gen pou vini, se nou pou l frape, nou pou l plis frape. De tout fason, anpil nan lòt peyi yo gentan genyen l, nou menm, sa poko rive lakay nou. Sa ka rive li gendwa la epi yo poko detekte l, men jiskaprezan nou poko gen okenn enfòmasyon ke li rive. An gwo, se ti bout sa ke m te gen pou m te vin esplike nou. Si gen lòt bagay aprè, m ap fè nou konnen e n ap konn plis de sa. Antretan, Nou remèsye ou menm ki fin gade videyo a e ki pran le swen, ki pataje l avèk zanmi w, ki fè le peu qu'il soit, ki ede nou. De tout fason, ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki like videyo nou yo. E si w potko abòne ou menm, ou ka eseye ban nou love lan, e klike sou ti klòch lan. Lè w fin abòne, ti klòch ou ap sou kote a, èske ou klike pou w ka jwenn tout notifikasyon. Chak videyo nou lage pou w ka gentan jwenn li avan. Ou konprann? E si ou abòne, ou pa peze ti klòch lan, YouTube p ap resevwa abònman sa. L ap retire l. Sa vle di w ap toujou wè l abòne nan telefòn ou an, men mwen menm, m p ap jwenn li, m p ap wè l. Sa vle di l ap pran w tankou yon wobo. Sipoze ke ou gade videyo a epi w abòne, epi ou klike sou, ou teke ti klòch lan wè ki adwat kote ou teke abònman an. Ya? Nou espere nou anfòm. Se la nou kite w. N ap wè nan yon pwochen videyo. Mèsi anpil. 救人一人不配合检查。哦。我们跟你现在一起，赶紧放一放有关规定，请你熄火配合检查。请你配合检查，配合熄火配合检查。放。配合熄火，下车配合检查。 到这了。 哎，你别动，配合检查。配合检查， 我来宾。 配合检查。放开我！放开我！放开我！好好多谢。强制带领人员一名，防疫人员对车辆回来进行消毒。